mwen menm mwen gen sè tou. M di yo, wè nan zòn ou leve, pa janm konyen la. Nan zòn ou grandi, pa janm konyen la. Si w pran yon grenn nèg la, pa pran de. Pa janm al eseye, menm lè w vin kite avèk nèg lan, pa al pran zanmi l. L ap toujou panse se pandan w t ansanm avè l la w t ak zanmi an, w t ap konyen a zanmi an. E menm lè l pa panse sa tou, sosyete nou ap gade sa lèd. Menm blan p ap fè l. Alevwa pou nou menm. Al konyen lwen. Valè nèg ki gen nan mond sa, pou se zanmi m an ou vle konyen ansanm avè l. Mwen m p ap ba w vag non. Si m kite ansanm avè w vin konyen a zanmi m. Yo m ap tounen m vin konyen tout ras ou, m ap konyen manman w, m ap konyen sè w, m ap konyen frè w. Menm masisi m ap fè wi. M ap konyen tout jenerasyon w nèt, tout sa m ka konyen m ap konyen tout. M p ap bezwen konnen si l minè, si l majè non. Paske nou se yon bann malpwòpte. Ou pa ka chwazi konyen ansanm ak pwòp zanmi m. Mwen antre w nan Etazini, ou jwenn mwayen a ki moun w ap twonpe m, a yon nèg k ap travay avè m. Ou se yon sal.